M ap salye chak frè ak sè ki fè pati de platfòm evanjelik sa. E se nan non Jezi ki gen tout pouvwa, m ap di n Bondye beni n. Jodi a ankò nou retounen pou n kontinye nan etid nou genyen nan liv Apokalips la. N ap abòde jodi a chapit 6 lan, yon chapit ki pale de louvèti kle yo ak anpil gwo evènman k ap dewoule ladan l. Chapit 6 lan genyen 17 vèsè ki kouvri yon pakèt tan ak yon pakèt evènman. Frè m avèk sè m yo, nan etid pase a, nou te di liv la se pawòl Bondye a. M ap peze sou sa, liv la se pawòl Bondye a, ki ekri andedan tankou deyò. Li ekri andedan tankou deyò. Andedan, ki vle di sa ki kache, ki vle di sa ki kache, sa nou pa ka wè a, ki se Lespri a, ki rele Papa. E deyò a, sa nou ka wè a, sa ki revele a, sa ki manifeste a, ki se chè a, ki rele Pitit. M ap repete sa ankò. Andedan, ki vle di sa ki kache a, sa nou pa ka wè a, ki se Lespri a, ki rele Papa. E deyò a, sa nou ka wè a, sa ki revele a, sa ki manifeste a, ki se chè a, ki rele Pitit. Frè m ak sè m yo, si liv la ap deklete, sa vle di liv la ap revele, liv la ap manifeste. Si tan pase yo, liv la te kache, kote se te imaj ak onb ki t ap fèt, ebyen, nan louvèti kle yo, liv la ap revele, liv la ap manifeste. Se sa sa vle di, frè m avèk sè m, lè Jezi te vini an. Premye vini Jezi an, se sa sa te vle di, liv la te manifeste. Kounye a, frè m avèk sè m yo, n ap konprann aklè poukisa premye kle ki deklete a, se Kris la ki parèt. Mwen di tout pawòl sa yo, se pou fè n konprann ke liv la, oubyen Kris la, avan li te vini nan lachè a, li t ap travay nan lespri nan tan pase yo. Se sa nou jwenn nan 1 Pyè chapit premye vèsè 11, 12. Men mwen vle atire atansyon n tou sou yon lòt lespri ki t ap travay e ki te pran tout latè kaptif. Se sa nou jwenn nan Efezyen chapit 2 vèsè 1 a 3. Lè l ap montre ke nou tout tou, nou te anba men l. E se menm ide sa ki degaje nan 1 Jan chapit 5 vèsè 19. E se menm bagay sa lè Jezi te vini an, lespri sa te di l latè ak tout sa k ladan l anba men l, e li bay li ak moun li vle. Kidonk, latè te anba men l. Nou sonje gwo pawòl sa ki di nan Ezayi chapit 9 vèsè premye a 3 a, que les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre où il y a des angoisses. Si le temps passé est couvert d'opprobre, le temps à venir couvrira de gloire. Frè m avèk sè m yo, mwen vle atire atansyon nou sou de bagay sa yo. Yon kote, Kris la ki nan tan pase yo, ki t ap travay nan lespri, sètadi liv la te kache, men lè li vini an, liv la te manifeste. Men mwen te vle di nou tou, te gen yon lòt lespri ki t ap travay nan tan pase tou. E lè Jezi vini an, nou mèt atann tou genyen yon manifestasyon k ap fèt pa lòt lespri a, men yo chak ap fèt nan tan pa yo. Nan tan pa yo. Se ide sa ki degaje nan 2 Tesalonisyen 2, vèsè 3, 4 e 8. E se menm imaj sa a yo te pwojte nou nan liv Jenèz la, lè yo te anpeche n manje pye bwa lavi a. Yo te kache nou l, yo te kache nou l, men nan dènye tan an, li te manifeste, asavwa Kris la. Lè sa a, frè m avèk sè m yo, se pòt syèl la ki louvri. Se li menm ou jwenn nan kòmansman chapit 4 la. Pòt syèl la louvri. Se so ki leve. Se lye trè sen an ki vin aksesib. Ebre chapit 9, vèsè 8. O wi, pawòl la vin aksesib. Lye trè sen an vin aksesib. Konsa, nan chapit 6 la, frè m avèk sè m yo, Jan kòmanse pou l di nou, lè Ti Mouton an kase premye kle a, yon cheval blan te parèt. Moun ki te moute l la te gen nan men l yon ak. Yo te ba l yon kouwòn e li te pati pou l genyen e pou l bat. N ap soulinye pou ou nan vèsè a, cheval blan ak kouwòn pati pou genyen ak pou bat. Frè m avèk sè m yo, cheval nan liv la vle di yon bagay ki vigoure, yon vayan. E se sa nou jwenn nan Job 39, vèsè 19 a 20, lòske pawòl la ap di nou, Est-ce toi qui donnes la vigueur au cheval et qui revêts son cou d'une crinière flottante? Lè nou wè cheval, nou wè yon bagay ki vigoure, yon bagay ki vayan. N ap kontinye, frè m avèk sè m yo, cheval pa gen sèlman imaj vigoure ak vayan, men l gen imaj konba tou. E se sa nou jwenn nan Jeremi chapit 8 vèsè 6, lòske pawòl la ap di nou, Je suis attentif et j'écoute, ils ne parlent pas comme ils devraient. Aucun ne se repent de sa méchanceté et ne dit, Qu'ai-je fait? Tous prennent leur course comme un cheval qui s'élance au combat. Donk, frè nou, lè nou wè cheval, nou wè imaj konba. Konsa tou, n ap kontinye pou n di, lè w wè cheval, li gen menm nati ak moun ki moute l la. E se sa nou te li, e sa nou li nan Jenèz 49, vèsè 17, ki montre nou ke Dan sera un serpent sur le chemin, une vipère sur le sentier, mordant les talons du cheval, pour que le cavalier tombe à la défaillance. O pwen ke, frè m avèk sè m yo, nou kapab kontinye pou n di toujou, cheval la pa gen sèlman imaj yon bagay ki vigoure, ki vayan, imaj konba, ki gen menm nati avèk moun ki moute l la, men li se imaj lòm menm. E sa nou jwenn nan Zakari chapit 10 vèsè 3. M ap li pou nou, Ma colère s'est enflammée contre les pasteurs, et j'ai châtié les boucs, car l'Éternel des armées visite son troupeau, la maison de Juda, et il en fera comme son cheval de gloire dans la bataille. Wi, frè m avèk sè m yo, cheval genyen kòm imaj nan liv la, yon bagay ki vigoure, ki vayan, se yon imaj de konba ki gen menm nati ak moun ki moute l la, e men li gen imaj moun. N ap kontinye, frè m avèk sè m yo, pou n di, blan se senbòl pirte, se senbòl sentete. E se sa nou jwenn nan Matye chapit 28, vèsè 3, ki t ap montre yon aspè ki t ap di nou, son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. Wi, frè m avèk sè m yo, n ap kontinye kounye a pou nou pran kouwòn. Kouwòn nan liv la, se ak Jezi pwomès kouwòn nan fèt. Se sa nou jwenn nan Sòm 21, vèsè 4, li di pawòl sa m ap li pou nou la, Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Se ak Jezi pwomès sa a fèt. Se ak Jezi pwomès sa a fèt, pwomès kouwòn nan, se ak Jezi ke l fèt. E kite m di w, frè m avèk sè m yo, se nou ki kouwòn Kris la. Nous sommes la couronne de Christ étant la récompense que Dieu lui a donnée au prix de sa vie. Au prix de sa vie. Se Sòm 132, le verset 18. Sòm 132, vèsè 18, li di, Je revêtrai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Se nou menm ki kouwòn nan. Se nou menm ki kouwòn nan. Se nou menm ki rekonpans li lè li bay vi l pou nou e li kapab, pa mwayen sa a, rachte nou atravè mond lan. Wi, frè m ak sè m yo, n ap kontinye kounye a pou nou pran ak. Ak se senbòl pawòl la nan liv Papa Bondye a. Ak se senbòl pawòl la. Nou jwenn sa nan Abakik 3, vèsè 8. Abakik 3, vèsè 8, li di, L'Éternel est-il irrité contre les fleuves? Est-ce contre les fleuves que s'enflamme sa colère, contre la mer que se répand ta fureur, pour que tu sois monté sur les chevaux, sur ton char de victoire? Ton arc est mis à nu, les malédictions, c'est les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner cours aux fleuves. Wi, frè m avèk sè m yo, nou wè la ak gen imaj pawòl la. Nou wè ak gen imaj pawòl la. Ebyen, frè m avèk sè m yo, li pa gen imaj sa sèlman, li gen figi lòm tou. Li gen figi pitit Bondye yo. Se sa nou jwenn nan Zakari 9 vèsè 13 ki di nou, Car je bande Juda comme un arc, je mame Éphraïm comme d'un arc, je soulèverai tes enfants, ô Sion, contre tes enfants, ô Javan. Je te rendrai pareil à l'épée d'un vaillant homme. Frè m avèk sè m yo, frè m avèk sè m yo, nou wè ke lè pawòl Bondye a nan nou, Bondye sèvi avè nou pou nou egzèse jijman l sou latè. E se sa, wi, frè m avèk sè m yo, ak ki nan men nonm nan, se zouti ki nan men Bondye pou egzèse jijman l sou latè. Pou egzèse jijman l sou latè. Nou rive nan pati ki trè enpòtan an, ki trè enpòtan an, ki di ke pati pou genyen ak pou bat. Pati pou genyen ak pou bat. Frè m avèk sè m yo, nan Ezayi 42, vèsè 13, men sa li di, L'Éternel s'avance comme un héros, il excite son ardeur comme un homme de guerre, il élève la voix Il jette des cris, il manifeste sa force contre ses ennemis. Letènèl prezante tèt li la tankou yon ewo k ap vin nan batay, k ap vin nan batay. Frè m avèk sè m yo, nan Ezekyèl 31, vèsè 11, men sa li di: Je l'ai livré entre les mains du héros des nations, qui le traitera selon sa méchanceté, je l'ai chassé. Letènèl k ap pale la de viktwa Kris la ki va genyen sou Satan, l ap montre ke li livre l nan men ewo nasyon an, nonm ki genyen pou vin batay la e ki sèten ke li deja ap genyen batay la. Frè m avèk sè m yo, n ap kontinye, n ap kontinye pou nou li nonm k ap fè gwo deklarasyon, k ap fè gwo deklarasyon an. Li di: Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. Ide sa a yo nou kòmanse ap li la a, fè nou santi yon nonm ki si de sa li gen pou l fè a, yon nonm ki se yon venkè e k ap pati pou genyen, pou bat moun. Enben, Jezi gentan ap desine imaj sa a, montre nou ke li menm, li pa ka pa gen batay la. Li di ke: Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. Nou jwenn nan Jan 6, vèsè 39, yon pawòl ke Kris la ap di, ki plen adiyès ak fòs ak pwisans, lòske l ap di: Or, la volonté de celui qui m'a envoyé, c'est que je ne perde rien de ce qu'il m'a donné, mais que je le ressuscite au dernier jour. Se yon nonm ki gen konviksyon, ki konnen ke l pral nan batay e l pa ka pèdi batay la, k ap fè yon seri de deklarasyon konsa. E se sa l di nan Jan 16, vèsè 33, kote l ap konfime sa li di a. Li di nan pawòl li: Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Se yon nonm k ap mete asirans nan pitit li yo, paske l ap di yo, l ap di yo, mwen bezwen nou tande pawòl sa a pou nou kapab genyen konfyans nan mwen. Li ajoute toujou pou l di: Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Se nonm sa a ki pati pou genyen e pou bat la k ap pale nan fason sa a. E nan Apokalips chapit 17, vèsè 14, li di, li mete fen, li mete bout nan diskisyon an pou montre kiyès ki pati pou batay la e ki genyen an, ki genyen batay la. Lòske l di nan Apokalips 17, vèsè 14: Il combattra contre l'agneau et l'agneau les vaincra, parce qu'il est le Seigneur des seigneurs et le Roi des rois. Et les appelés et les élus et les fidèles qui sont avec lui les vaincront et les vaincront aussi. Frè m avèk sè m yo, frè m avèk sè m yo, pa rapò a imaj ki desine la, imaj ki desine la, moun ki genyen l ak nan men l, ki pati, ki pati, ki pati nan batay sa a, ki pati nan batay sa a pou genyen an, li pa lòt, se Kris la. Kris la menm ki moute cheval blan an, ki gen nati blan an, ki gen nati de pirte a, e sèl Kris la ki gen nati de pirte a, e nonm sa a ki plen fòs ak vigè a, ki pati pou batay e ki sèten ke l ap genyen batay la. Frè m avèk sè m yo, sila ki moute cheval blan sa a se Kris la, nan louvèti a, paske li se premye, li se dènye. Se menm nonm sa k moute cheval blan nan kòmansman an, nan kòmansman louvèti so yo, se menm li menm ki parèt nan fen pou mete fen an, paske li se kòmansman, li se fen. Sila ki moute cheval blan an, frè m avèk sè m yo, se Bondye, se Jezi a. Se manifestasyon Kris la, ouvèti so a, manifestasyon pawòl la, manifestasyon liv la ki parèt nan kòmansman an e ki pati pou genyen batay. Se li k ka al batay, paske latè te deja okipe, latè te deja nan men yon moun, men li vini pou batay, pou l rachte nou nan men l. Ke Bondye kapab beni w.